Madi 24 septanm 2019 la, mobilizasyon an ap kontinye toupatou anndan peyi an, nan 10 depatman jewografik peyi an, pou fòse ekip Tèt Kale a kite pouvwa a. Antretan, ou genyen de patizan Tèt Kale ki kòmanse pran wout fwontyè Ayiti, La Repiblik Dominikèn. Gen anpil ladan yo k pase pa Malpa, se yè lendi an. Gen k ap tante pase sou wout Ansapit, Tyòt, Fon Vèrèt, Forè Dòpen, Laskawobès, tout fwontyè nou yo. Patizan Tèt Kale yo ki gen de mafya tou an Repiblik Dominikèn ki travay avèk yo, yo travèse yo. Sa nou ka di, Jovenel, lekip Tèt Kale se fini, yo pèdi pouvwa a. Nou mande popilasyon an pou kontinye fè rezistans toupatou e pou ke nou tiye koulèv la nèt. E pèp ayisyen an tou, li kòmanse pran nèg sa yo toupatou, ou wè sa k pase nan Gonayiv, kote pèp la antre nan kay Calmira Cantave, yo dechouke vagabon sa a. Nèg yo debake nan Okap, yo dechouke nèg ki t ap pran lajan nan karavàn, depite, senatè, gwo tete, k ap vòlè kòb la. Ebyen, batay la kòmanse, nou felisite tout baz yo, Site Solèy, Lasalin, Bèlè, Solino, Matisan, Petyonvil, Dèlma, se baz 47 nan Dèlma, tout baz yo nèt, e Gérald Bataille, ou jwenn Kwadèboukè, e Tèt de Mò, toupatou, nèg kanpe, batay Kwadèmisyon, Bon Repo, Laplèn, donk tout moun kanpe nan tout 10 depatman an, e pou fòse lekip PHTK kite pouvwa nèt. Bwavo tou pou moun Fonparizyen ki kòmanse fè yon travay serye, k ap veye machin ofisyèl Tèt Kale k ap travèse Larepiblik Dominikèn. Sektè Popilè Ayisyen.